Bonswa bèl madam. Nèg ou ta reponn mwen cheri. Mesye okipe afè nou, wap dekonsantre m tou wi. Se, ala bagay lè w pa gen chans mesye. Tout bagay anfòm? Bon, nòmalman, m reyini nou la jodi a, se pou yon bi byen espesyal. Kòm nou konnen responsablite òganizasyon sa pa bò isi an, ki trè anpil, e m panse nou goumen anpil, anpil, anpil pou nou rive la jiskaprezan. M panse nivo ke nou ye la, li depan de travay ou, travay mesye Rod, travay madam Josette e travay lòt moun yo toujou ki pa prezan nan rankont lan. Se tout. M pa konprann kèk jou non. Ou gen yon pwoblèm? M poze men, tout bagay anfòm wap. Wap travay kòmsi wap travay. Non, sa va, sa va, tout bagay anfòm, ou konnen. Apa nan di sa, mwen bezwen kèk bèl bikini la. Ou gen pou vann la? Non, m pa gen bikini non, men stòk la vini bout. Apa nan de sa, m ap pwofite fè w yon envitasyon. M ap travay pou yon pwodiksyon ki se AJDC, k ap fè anpil bèl travay nan zòn nan, swa nan domèn mizik, sinema e edikasyon. M di nou sa, se paske nou zanmi m. M pa vle pou nou di pèsonn moun sa. Non cheri, ou konn kiyès mwen ye. Mwen janm konn pale moun ti koze nou yo. Mwen pa santi m byen, paske lakay mwen gen anpil pwoblèm. Manman m ak papa m yo prèske separe, yo prèske divòse. Oh cheri, lè konsa ou poko dòmi toujou? Wi, ou konnen m pa t ap veye w. Lè konsa m poko dòmi toujou, e ou menm ki kote w te ye nan lè sa tou? Cheri, se kay zanmi m nan m t ale. Kay zanmi w lan w t ale? Sèlman, fatig. Ou konnen, pede chita nan biznis lan. Bon. Epi lè m vin la, m pa menm gen mou. Epi sa k pi di an cheri, menm sòti w pa mete sòti. Manmi. Sak pase sak gen la sak pase sak gen sak gen la. Roody, e sa w fè m pa vre? Sak fè w? M kite mari m pou ou, fanm nan pèmèt li ban m kalòt. Ou pat konnen m te gen madanm, ou pat konnen m te gen, m pat di w m te okipe deja? Sa w di m la? Poukisa m kite mari m? Sa l remèt mwen? Nou poze nou bò isit, n ap swiv lavi a. N ap pase mizè. Mesye, kòm nou ka konstate ke m ap travay trè di la, ou konprann byen, kay mwen ki an reparasyon, nou k ap swiv pisin nan, tout bagay m gen mesye yo k ap travay la. Epi nou konn kòman bagay yo ye. Oh, wouj. W ap fasil pou rekonèt li. Valè moun gran twotè, bèl chay ki gen nan lari an, m p ap ka konn li. Ah monchè, ou kwè sa pa ka. Li fasil, li fasil a konprann monchè, ou fasil a wè moun nan. Kòman m ap fè konnen l? Oh, rete, men tèt ou pa dwat. Fòk gen moun li ye. Yon fi wouj, gran twotè, depi w wè l w ap wè se li. M pa ka konn kiyès. Valè gen twòp moun nan lari a m pa konn kiyès.